Yon esklav A slave pa gen volonte. has no will. Li pa ka deside He cannot decide ki manje l ap manje. what food to eat. Li pa ka deside He has no nan ki free chanm l ap will, dòmi. what room he Li pa ka is sleeping. deside ki He can't travay l ap fè. decide what job he'll Paske do. kòm esklav, li pa Because gen as a slave, volonte. he has no will. Gon kote yon moun rive nan lavi, There's a point you get to in life, somebody. ou vin esklav You become a slave adiksyon to addiction nan lavi. in your life. Donk, lè espri demonyak When a demonic spirit antre nan lavi moun, comes into somebody's youn life, nan premye bagay ke l fè, one of the first things he does, se ke l bay adiksyon. he gives addiction. Adiksyon a bwè, Addiction to drinking, adiksyon a fimen, addiction to smoking, adiksyon a sèks, addiction to sex, adiksyon on seri de bagay dwòl. addiction to strange things. Kite m di w sa, Let me tell you this. Antanke kretyen, As a believer, ou pa sipoze gen anyen nan lavi w you should not have anything in your life ke w pa ka di non. that you can't say no to. Pa sipoze gen anyen nan lavi w ke w pa ka di There should be non. nothing in your life that you cannot say no to. Lè yon moun rive yon kote, When someone gets to a epi point gon bagay ou pa ka di non, and there's something you can't say no chak tan w to, di, m p ap fè l, every time you m say, p "I ap won't do bwè it, I won't l, m drink p ap pral it, kote I sa, won't go there, m p ap fè sa, I won't do epi w that," twouve w ladan l and you ankò, find yourself in it again, malgre w vle l, although you want to, malgre w vle, or you want to, men gen yon fòs ki pi fò pase w, there's a greater strength than yours ki sanble ki override that seems to volonte override w, your ki will, kontoune that volonte overrides w. your will. Lòske w gon kote kounye a, volonte w pa ase When you get to a point that your pou will di is not wi enough to say oubyen yes di non, or to say no to, sa vle di gon fòs that eksteryè means there's an outer force ki pi fò pase w. that is greater than yours. Lè ou gon fòs eksteryè ki pi fò pase When w, there's an outer force that's greater than yours, sa vle di ou bezwen delivrans. that means you need deliverance. Antanke kretyen, As a kèlkeswa sa w ye, sa ki nan lavi w la, Whatever is in your ou life pa ka di l non. that you can't Si say no, vrèman ou fè truly, tout sa w kapab, you've done all you can, men w pa ka di sigarèt la you non. can't say no to the cigarette, Ou pa ka di bwè a non. you can't say no to the alcohol, Ou pa ka di fònikasyon you an non. can't say no to the fornication, Ou pa ka di fimen an non. you can't say no to the Ou pa smoking, ka di masturbasyon an non. you can't say no to the masturbation, Ou pa ka di pònografi a non. you can't say no to Sa vle di kounye a, pornography. se pa jis That yon means now peche li ye. it's no longer just a Paske sin. yon peche ou Because a sin, deside. you decide. Lè yon peche ou deside. When you sin, you decide. Men lè w rive yon kote ou pa ka di non. But when you get to a point you can't say Sa vle no, di gon espri that demonyak means there's a demonic spirit ki kenbe w an that esklavaj. keeps you enslaved. E pou w mache nan la sentete, And for you to walk in ou pral bezwen sanctification, delivre de pwisans you sa. will need to be delivered from that.